Sa ye? Ou di m pa gen? Cheri, sa k pase? Bebe, wi. Sa k pase? Wè mesye, m pa menm gen tan, nou di m pou m vin avè nou vin mache. Pase pa gen tan. M mennen vin mache la, ou wè la rele montay delivrans. Se jis la ki genyen kounye a la pou n pran ti plezi. Malgre sa, se bal k ap tire. Ou vin pran ti plezi ansanm avèk nou la, nou pa gen tan. M pa konnen si nou pral fè ti vire nou, pou n al fè ti vire nou, oke. Kiyès? Kiyès? Bonswa, mami. Bonswa, cheri. Kòman w ye, bebe? Mwen byen, e ou menm? Anfòm, cheri. Mami, bonjou. Sa k genyen? Ana tonbe. Kòman Ana tonbe a? Nan mach eskalye a. Sa nou t ap fè nan eskalye a? E jwe nou t ap jwe. M pa di depi w wè m pa la piga nou moute nan eskalye a la pou nou pa tonbe? E pa mwen, bouch li pete. An, Ana poko parèt la li gentan ap ban m pwoblèm. Li kouche. Ebyen oke. Pral pou li anba. Oke mesye, nou ale, nou pa ale lwen non mesye, nou al fè ti vire nou. Oh, sa k pase? Aprè tout grimas sa Tayou fè m nan, m jwenn li avèk yon nèg, kounye a m ap rele l pou l vin ban m eksplikasyon de nèg sa m te wè l lan. Kounye a m ap rele l li pa pran apèl mwen. Ban m retounen l apèl la ankò. Tèt chaje. Menm kapab la. Ok, m ap ba l yon dènye apèl la. Ana poko parèt la, li gentan ap vin banm pwoblèm, li gentan tonbe, bouch li gentan pete, pral pase vinèg pou li. Mezanmi pa pou dat nan forè a la. Jan le dimanch, forè a konn chaje timoun. M bezwen zonbi pou m met nan boutèy mwen, m pa ka jwenn youn e m pa prale blanch. Yo te mèt lè li a m ap tann yo. Fò boutèy mwen gen zonbi. M pa pase yon jounen pou m pa gen zonbi nan men m, pou m pa p alèz menm. Men ti pip la pa vle vini pou mwen. Si tout fwa m pa jwenn li, m pral kote l lakay li, e l kite m deplase m rive m jwenn li lakay li devan tout fanmi l. M p ap bezwen konnen. M ap pran l, m ap chiriji l e m ap bouke chifonnen l pou rete. Tou al pran ti dlo mwen. Ok. Mezanmi o, gad yon chalè. Woy! Kounye a lòt la poko parèt la, m pran ti dlo a. Ouh! Dlo sa jele wi, omwen ou ta melanje l a yon ti cho. Ok. Vin non, vini, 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 vini pale avè m pitit. M konnen nan bagay sa, kounya la ou pa t dezòd. Sa l genyen? Dyab? Sa. E vre? Mwen lòt dyab la ye? Kounya koz Ana sa k vin la, se yon pwoblèm li vin ye, li pral rann w ap plede fè dezòd tou, ou menm ou pa t tonbe tou? Non. M ap tann li leve la, m pral pou li wi. Papa mennen l lopital wi. Lopital? Wi. Kounya m ta gen yon kòb la epi timoun t al pran mennen lopital pitit. M te voye timoun vin tonbe m mwen. Dayè kote w ale la li panse nan pansyon l vini wi. E nan dezòd li. Mwen di l konsa desann, li di non. Li pap tande vre, pa okipe l. Lè l leve la m pral pase sou li. Mèt kite l. Pral ba l yon vinèg pou m geri, m ap geri blese sa pou li. Li konn sa l fè a trè byen. Wi alo Wi Dayou Kijan w ye cheri? Ok. Ou wè m vin la avè w jodi an, e maklouklou yo, m près pa menm ka leve pye m ak yo. Ah, m bliye, m bliye. Ou bliye, ou bliye. Chak jou w ap di m sòti ak ou. Jodi a m vin ak ou. Mwen menm m ap kanpe la, m ap veye kèk ti gengenn k ap pase la. Ah, m konnen w toujou renmen ti gengenn. Ou menm ou mèt al fè ti vire. Ou mèt al fè ti vire, epi pa pran twòp tan, pa al twòp lwen, m ap ret tann ou la. M ap veye yon bèl ti fanm. Ma, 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 m ap ba w yon bèl ti matant, tande. Ok. M ap ban m 20 ti matant. On sèl m ap ba ou. Paske yo ka pè maklouklou a. Ok. Kote m a jwenn yon ti grenn k ap vini la? M pa konprann. Kòman nan ki cheri ou ye avè m nan? Ou fin fè m tout grimas sa a, m jwenn ou chita avèk yon nèg, m ap rele w menm ba w 3 apèl e sou twazyèm apèl la ou resi pran l? Bon, antouka, m chita m ap tann ou sou ti plas la, menm kote nou konn abitye rankontre an, pou vin ban m eksplikasyon de nèg sa a m te wè w ansanm avè l la. Kounye a m ap tann ou fè sa trè rapid. Oke? Ey, sa lap di timoun yo la frèm? E timoun ap di men dyab la. Gadon tenten, m bezwen zonbi m met nan Poukisa? Ou bezwen zonbi? Ou bezwen zonbi? Ou bezwen zonbi? Ou bezwen zonbi? Ou wè, ou wè? Apati de jodi a frèm, kote dyòl wap fè lè timoun nan la? Banm kite mouchwa sa. Kite mouchwa sa tande. Lè timoun yo vin la. Forè a e pou tout moun ye tande papa. Se pa sèl ou gen moun ki gen nan forè a tande. Lè moun nan vin nan forè a pou asire pitit nan forè a tande. Bonswa tati. Ankò la titi. Oh sak pase tati? Kòman di twòp la? Kòman di twòp la Tayou? Ou pa wè ou kòmanse twòp pou mwen nan kay sa Tayou? Matant, ou tounen a bagay sa ankò matant? Vini m pale avè w non Tayou. Ou poko jwenn mennaj lan toujou? Ou gen mennaj? Non m poko gen mennaj tati. Si m te gen m tap di w m pa gen mennaj. E kes sa kes ye pou ou? Kes? M pa vrèman wè de kiyès wap pale non tati. Ey tout tan l rizyèz. Ooh tati. Tay ou pa wè de kiyès map pale an? Yè kes vin lakay ou jennjan vin lakay mwen mande pou ou epi ou di ou pa wè kiyès li di l se mennaj ou. Mennaj mwen tati? Ou serye a sa wap di a la kes vin lakay mwen? Wi. Li mande pou yon demwazèl sexy ki nwa. Kiyès ankò aprè mwen menm ou menm k ap viv nan kay la? Ok tati. Pou m pa nan manti ansanm avè w, Kenz se zanmi m li zanmi m l ap koze ansanm avè m jis li wè kote m ap antre. Li vin mande pou mwen aprè sa anyen ankò non. Epi toutan l rizyèz, li vin mande pou ou. Forè a e pou tout moun li ye. Ou wè jodi a m ba w chans lan, men vye mouchwa w la depase la. Malfektè sal. Ann ale timoun. Ou wè sa k manke rive nou la? Vin la nou krakonnen nan kò m toujou m ap avè nou. Ou wè sa k manke rive nou la? Apre sa nou pa pran wout ankò. M kanpe la m pale avè w. Tati. E manman m m pral rele pou ou wi. Poukisa tati? Paske w kòmanse twòp pou mwen nan kay lan Karo. E li k pou pran yon dènye desizyon avè w. Swa w ret anndan kay lan oubyen w poze, swa w soti anndan kay lan oubyen w poze w Tayou. Paske la lè w vin pote yon gwòs pou mwen anndan kay lan la, m pap ka sipòte w ansanm avè w. Kòman gwòs la tati? Ou ta swete m gwòs? Bon swadizan m tande, kwè, Kenz vin mande pou ou lakay lan, swadizan m tande ou gen plizyè mennaj nan zòn nan. Non w gentan ap site nan zòn nan ou gen plizyè mennaj. Fò w ta kwè vre paske w pa kwè m kounya. Wi, ou menm ki fè m pa kwè w Tayou. Nan kisa m fè w pa kwè m nan? Lè w soti ou fè yon pakèt tan deyò m pa konn ki bò w fè. Lè konsa kote w ale di m non. Tati, m al sou plas mwen. Depi kilè w te konn abitye al sou plas lan san mwen menm Tayou? Bon m pran w bon m. Men ok cheri. Ou mèt ale, m ap tann Ana leve pou m koresponn avè l. Wi cheri, antre nan chanm ou al gade ti bagay sou tablèt ou, ok? Lè m soti, se kote yon zanmi m m ale. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Tayou, depi lotrejou m pa ka konprann ou nan kay la menm non. Chak lè, aprè m rele w m ap pale ansanm avè w Tayou. M annik di w m al fè yon ti kouche, lè m retounen deyò a ou disparèt sou mwen m pa konn kote w fè. E a menm tan pandan m chita, jenn gason an vin mande pou ou, li di li se mennaj ou. Si lè w soti konsa, ou ta sipoze al kot mennaj ou. Si w pa al kot mennaj ou an, kote w ye menm? Kot zanmi m nan m ye Tati. Epi m pa gen mennaj, ok Tati. Bon mwen menm Tayou m kòmanse pa kapab ansanm avè w ankò. Sa w pou fè fwèt sa matant? Tayou! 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 E pa l kouri. Te Tayou, ou wè m pa konn abitye fè sèman. Ou wè jou fon moun vin derespekte m sou katye a, sèl mwen k konn sa m ap fè w Tayou. Men mwen baba, fè m kite dòmi m, fè m vin kote w menm telefòn mwen fè m bliye. Kòman men ou an? Ou annik parèt sou mwen menm bizou ou pa fè pou mwen. An e bizou te bezwen? Oh! M pa konprann sa w ta pral fè la. Kòman sa w ta pral ban mwen? Met deyò la w chita m pale avè w. Ayayay gad on grenn ti cheri m ba lò. Granmoun ou menm tou. Mwen menm tou a. Pa prese m ba lo bèl timoun. Granmoun pa gen tan a pèdi tande. Bon bèl timoun m son grandon kote w wè m ye la m gen anpil machin m gen anpil motosiklèt e m gen anpil tèt bourik andeyò ou pa bezwen pè. Dayè Pòtoprens tou pa bon. Si m pran w m al viv nan lòt bèl depatman w ap byen viv ti cheri. Ou mèt renmen mwen. Granmoun pa gen tan a pèdi non. Kòman w pa gen tan a pèdi a? Oh! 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 Gad yon granmoun frekan mesye. Ou bay granmoun kalòt. M bay granmoun kalòt. M ap fè w peye sa. Ah wayan granmoun ou pa ka fè m peye anyen paske se ou ki te vin chèche m. M ap fè w peye sa. Epi granmoun nan genlè gen 2 boul maklourin. Eh prank kote w wè yo. M ap fè w vin lakay mwen san w pa panse. Egare, yo di w m gen machin, jan mache a pye pa bon. Enbesil. Dayè, ou konn sa k pase? Si w konn abitye leve men nan figi papa w, ni manman w, mwen menm, se mennaj ou m ye. Piga w janm oze apre de jodi an pou w ta menm manke pou w ta fè men w konsa anfas mwen ankò. Lejou ke w oze fè sa, m ap rache tout dan nan bouch ou. M ap fè manman w ak papa w de rekonèt. Manti m fè? Ebyen, jou a la, lejou ke w ese. Oh, oh, menm anfas ou an, si w kapab fè sa. M ap fè w antre lakay ou San yon grenn dan nan bouch ou. Ou kite presyon ap banm bagay. Presyon m ap ba w, m janm nan presyon, m pa janm fè rimè non mwen. Kiyès ki ban m kout wòch la? Kiyès ki ban m kout wòch la? Ana? Ana? Alo? Oh, m rele Ana, se ou k vini. Manmi, m tande w rele Ana, pa bat li non. Pa enkyete w cheri, m p ap bat li. M jis te tande yon fwa ke Ana te tonbe, m rele l kounya pou m fè yon ti chita pale ansanm avè l. Se pa bat li m pral bat li, oke? Al rele l. Ana! Si nou pa di m kiyès ki ban m kout wòch la, m ap fout nou zoklo wi. M ap fout nou zoklo vre. Zoklo? Kisa w bay zoklo a? Timoun sa, m ap pase la, e pa ti kout wòch non, pa ban mwen, ou manke kase pye. Mwen konsa vakabon ap vann isi a la, mwen konsa vakabon ap vann isi a la, w ap bay zoklo. Dayou, zye w sèch anpil wi. Sa poutèt yon sèl bagay m kraze telefòn sa nan figi w. Ou te gen randevou avè l tou, ou te gen randevou ansanm avè Bastou. Ki bagay sa? Sa k pase la? Oh, m pa konprann, sa k ap pase nou la? Hein? Kòman sa k ap pase m nan? Kite m pran l, kite m pran l, mesye. Demwazèl ale, cheri, ale. Cheri, ann ale. Ou fè m rate l. Sa k ap pase la? Babas lage m, lage m. Ann mache non. Abuze mesye. E ou m santi m ta bat la wi. Sa w fè m la avanyè? Ou pa vin lakay mwen san w pa di m? M pa ka al lakay ou san m pa di w? Kòman pou w vin lakay mwen san w pa di m nan? Poukisa m te gen telefòn? Poukisa w te gen telefòn? Telefòn ou pa t gen chaj. Telefòn ou pa t gen chaj? Wi, telefòn ou pa t gen chaj. Ah, e sa k fè w te vin lakay mwen konsa? Wi. Mwen ki te ba w pèmisyon sa? Enben, si w pa vle m vin lakay ou, gon bagay? Kòman gon bagay lan? M pa ka konprann. Ou vrèman dwòl wi. Kòman m dwòl la? M pa t ba w otorizasyon pou t al lakay mwen. Men kounye a w fè matant mwen ap vin ban m anpil pawòl poutèt ou menm. Li menm ap tòde zòrèy mwen, leve men sou mwen. Kòman m te ba w otorizasyon an? Ou siveye m ki pral lakay mwen epi w ap vin di konsa o, otorizasyon m te ba w la? Ok, mwen t mal fè. Kisa w te mal fè la? Paske ou pa te envite m lakay ou, e mwen t ale, e mwen te envite yon lòt moun, m te kwaze avè l nan wout lakay ou. E ou menm? Nou koke, n ap mache. E ou menm? E jèn fi m te wè ou te chita ansanm avè l la? Ki avanyè la m annik soti. E pa zanmi m nan? Avanyè m annik soti, li met men sou mwen. Li prèske bat mwen poutèt ou menm. Bay manti sou li? E nòmal pou ta di sa. E twò byen ou twò byen nan relasyon sa tande. Mwen menm ansanm avè w apati de jodi a se fini.